Bonswa konpatriyòt, mwen se Farah Larieux. Mwen vin pote pou ou yon enfòmasyon ki enpòtan pou nou imigran ayisyen nan Etazini, patikilyèman pandan kriz imigrasyon sa a sou prezidans Trump. Èske w konnen ke Konstitisyon Etazini an bay tout moun ki ap viv sou teritwa ameriken an menm dwa, kèlkeswa estati imigrasyon yo, konbyen tan y ap viv Etazini, koulè po yo, klas sosyal yo, oswa nan ki peyi ke yo te soti? Dwa sa yo rele dwa konstitisyonèl. Kisa dwa sa yo ye? Pa ouvri pòt ou si yon ajan imigrasyon vin frape lakay ou. Pa reponn okenn kesyon yon ajan imigrasyon ap eseye poze w. Ou gen dwa rete an silans. Pa siyen okenn papye san w pa pale ak yon avoka, paske w gen dwa pou pale ak yon avoka. Si w pa lakay ou, ou kwaze ak yon ajan imigrasyon, mande ajan si w kapab ale. Epi si l di w wi, mache dousman, kalmeman. Konstitisyon an ba ou dwa pou di ajan an, Mwen pa vle pale avè w, mwen p ap reponn kesyon w yo, ni mwen p ap siyen e mwen p ap ba w okenn dokiman dapre dwa ke Senkyèm Amandman an nan Konstitisyon Etazini an ban mwen. Ou ka di ajan an tou, Mwen p ap ba w pèmisyon pou antre lakay mwen dapre dwa Katriyèm Amandman nan Konstitisyon Etazini an ban mwen, amwenske lajistis ta ba w yon manda, sa yo rele an anglè yon warrant, ki ba w dwa pou rantre lakay mwen, e fòk warrant sa a siyen pa yon jij nan distrik lan oubyen pa yon jij federal. E fòk warrant lan genyen non m ki ekri ladan l. Si w gen warrant sa a, rantre l anba pòt mwen an. Konstitisyon an ba ou dwa tou pou di ajan an, Mwen pa ba w pèmisyon pou fouye zafè m, dapre dwa ke Katriyèm Amandman Konstitisyon Etazini an ban mwen. Mwen chwazi egzèse dwa konstitisyonèl mwen. Nan moman sa a, genyen plizyè òganizasyon defans dwa moun, òganizasyon defans dwa imigran ak òganizasyon kominotè ki ap fè pwomosyon dwa konstitisyonèl yo. Youn nan òganizasyon sa yo se Florida Immigrant Coalition, FLIC, an kreyòl, Kowalisyon Imigran Florid. FLIC pa peye m pou mwen pataje enfòmasyon sa a ak ou. Men, kòm yon Ayisyen konsekan, mwen te kwè ke li nesesè pou mwen gaye enfòmasyon sa a nan tout dyaspora ayisyen nan Etazini. Ou menm tou, fè tankou m. Fòk ou pataje enfòmasyon sa a, yon fason pou nou pwoteje youn lòt, yon fason pou pwoteje ou menm ak fanmi ou. Sonje, enfòmasyon se pouvwa. Pa ezite rele FLIC oswa voye yon tèks bay òganizasyon an nan nimewo sa a, 1 888 600 5762. Si w bezwen pwoteksyon kont depòtasyon, pale ak yon avoka gratis ti cheri, rapòte desant ke ICE ap fè nan yon zòn, sou katye lakay ou, oubyen nan travay ou, oubyen nan legliz ou. Si w gen pwoblèm nan travay, oswa patwon w pa vle peye w, oubyen rapòte vyolans ki ap fèt kont imigran. Tanpri, pa kenbe enfòmasyon sa a pou ou sèl. Pataje videyo sa a. Pou resevwa plis resous ak enfòmasyon de mwen, m ap envite w swiv mwen sou Facebook, X ak LinkedIn. Epi abòne a chèn YouTube mwen an. Mèsi pou atansyon w.